Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè w ap swiv nouvèl sòti ribrik spòtif Spòdaj la. Moun ki avè w la se Jason Denison Adolphe e nou kontan ansanm avèk ou jodi an pou nou pale de yon sijè ki vrèman enteresan. Jodi an nou pral pale de final de la Champions League ki se pral 66èm edisyon final ki pral fèt samdi k ap 29 me 2021 an. Ebyen sijè pou jodi a se men tout sa ou ta dwe konnen sou final Lig dè Chanpyon sezon 2020-2021 an. Premye kesyon, ki 2 ekip k ap jwe final la? Chelsea ap genyen pou li afwonte Manchester City pou 66èm final koup dEwòp de listwa. Blues yo ap genyen pou afwonte Citizen yo pou twazyèm final yo. E Blues yo chanpyon konpetisyon sa a deja, se te an 2012 kont ekip Bayern de Munich lan. E yo pèdi youn se te an 2008 kont ekip Manchester United la. Tandiske Citizen yo pral diskite final la pou wè si yo te ka ranpòte premye tit yo. Kilè final la ap genyen pou li jwe? 66èm final la ap genyen pou li jwe jou k ap samdi 29 me a, a 3 zè nan aprèmidi, lè lokal. Ki kote final la ap genyen pou li dewoule? Final la ap genyen pou li dewoule nan Estádio do Dragão, nan peyi Pòtigal, ki se la ekip FC Porto a akeyi match li yo. Stad sa a te konstwi pou koup dEwòp 2004 la e li te akeyi final Lig dè Nasyon 2019 la. Men, final la te gen pou li te jwe a Istanboul, nan stad Olympi Atatürk. Akoz de pandemi kovid 19 la, UEFA te deside chanje sit jou ki te 13 me 2021 an. Katriyèm kesyon, èske sipòtè otorize pou asiste final la? Otorite pòtigèz yo konfime yon kapasite de 33 pousan, swa jiska 16,500 spektatè pou final la. Chak finalis yo gen dwa a 6,000 biyè ki rezève pou yo. Kisa venkè a ap genyen? Aktyèl twofe UEFA Champions League la mezire 73,5 santimèt e li peze 7,5 kilo. Venkè final la ap tou asire pou patisipe nan faz de gwoup edisyon 2021-2022 a si l pa deja kalifye nan chanpyona lakay li. Èske ap gen var? Wi, sistèm asistans videyo abitraj la ap itilize e li te itilize pandan tout konpetisyon an sezon sa. Kiyès k ap abit final la? Antonio Miguel Mateu Lahoz ki se yon abit espanyòl ki genyen 44 lane, se li menm ki dezinye pou mennen final samdi 29 me a e li fè pati de abit yo konvoke pou Ewo 2020 k ap fèt ane sa. Lòt bagay ou ta sipoze konnen. 5 chanjman otorize, avèk yon sizyèm otorize pou chak ekip an ka ou ta genyen sa nou rele pwolongasyon, e chak ekip ap gen dwa deplase a 23 jwè. Èske ap genyen seremoni douvèti? Byen sur, e se atis Marshmello k ap genyen pou li pèfòme, ki se yon atis e yon pwodiktè ki genyen plizyè hit, tankou Happier, Silence e Friends, e li ap genyen pou li bay yon pèfòmans vityèl. Ki ekip k ap evolye a domisil? Se ekip Manchester City a yo konsidere kòm ekip k ap genyen pou li evolye a domisil, jan li te deside tiraj osò mwad mas la pou yon rezon administratif. 2 finalis ap jwe an teni abityèl, men an ka de konfli koulè, ekip yo konsidere k ap aleksteryè la ap pote teni de rezèv li. Se la a nou mete fen avèk ribrik spòtif Spòdaj la pou semèn sa. Nou kontan te ansanm avèk nou e n ap ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt edisyon parèy.